Cheri, dat n ap mache la? Monchè, sa fè lontan m ap mache, m ap mande sa. M ap mache lontan, m santi m bouke mwen menm, m pa kapab ankò non. Non, pa dekouraje, ou konnen se frè m li ye, si w dekouraje avè l kòmsi se mwen dekouraje. M konnen se frè w cheri, men mwen bouke, dat n ap mache la, n al fon ti chita la. Mwen m bouke. Ann fon ti chita la. M ap mache lontan m bouke, men m ap konpoze mwen menm. Epi tou cheri ban m di w, pò frè w la tou, fò l fè yon jan pou l chache yon fi pou ka pran swen l, pou okipe l, fè manje pou li. Cheri, sa fè lontan m ap pale ak misye, m konseye l anpil. Dayè de jou an jou, se aj k ap antre. Misye pi gran pase m, se mwen ki swiv li, ou konprann? Men mwen m gentan gen madanm. Wè misye, si ke li te pran sa an chaj, li t ap ka fè manje. M pa ka chak jou, chak jou pou se mwen menm. Fò l chache yon fi l ap travay, fò l pran yon fi pou okipe l. Lè m te nan aj misye, m potko gen madanm. M te konn fè manje, m te konn lave, fè tout bagay. Mwen k al nan mache. Oh, fò w eseye pale avè l toujou paske mwen m p ap kapab. Bon, nan fason ke m wè misye, malgre tout fi mwen fè l ke m prezante misye anpil fi pou l te kapab rete ansanm avè l. Non, kòman w prezante l anpil fi a cheri? Wi, fi ke mwen renmen pou li. Non, kòman w ap prezante l fi? L ap chache yon fi, pa ou k pou prezante l. Pou fason ke m wè misye, genlè misye pa gen sans gason lakay li. Ou pa ka fè chwa pou li, kite l fè chwa pa l la. Sof ke ou ka di l, ah cheri, ou konnen, fò chache yon fi paske madanm mwen pa tèlman gen tan tou. Fò w fè l di, fò w fè l sa. Men cheri konnen ke nou pa ka abandone l, se frè m li ye. Se menm san nou ye. Madanm nan vrèman kontan sou men pandan se tan ke li poko genyen l, fòk se nou ki pou jere l. Men cheri, nou fè ase pou li. Nou fè ase. Tout tan n ap plede mache moute desann pote manje, pote manje. Fò l fè yon efò tou. Nou ka konprann fòk li fè efò. N ap eseye pale avè l tou pou l ka fè sa. Men nou pa ka dekouraje ansanm avè l. N ap pran kouraj, n ap pran pasyans. Yon jou fòk sa chanje. Anben oke. Konprann? Kòm ou di. Paske lè a kòmanse anpil. Fòk nou ale kanmenm wi, lè a prèske avanse la. Talè cheri mwen, mwen ti jan bouke. Sa mesye sa gen la? Gade kijan m pral pèdi lavi m. Gade kijan m pral pèdi lavi m la. Kote sa w Gade kijan m pral mouri la. Gade kijan m pral mouri. Sa w gen la mesye? M pral mouri, m pral mouri. Sa w gen? Ou gen viris? Non, e pa viris m gen non. Kowonaviris la pran frè m. Doktè, ka doktè m ale, doktè a di m konsa. Kisa doktè a di w? Doktè a di depi m pran yon sòt manje, depi m pa manje l, m ap mouri. Oh, oh, sa mesye sa di moun la depi l pran sòt manje l ap mouri? Aprè m te manke mouri, m pran yon sòt manje ka yon fi, ka yon dam, bò lakay la. Ebyen cheri sa n ap fè? Kounya la, li pa t vle ban m manje a, m manke mouri, se m nan byen ta, gon moun ki pale avè l, li di li vin ban m manje a, kounya men sa k fè m pa mouri. Kounya m pran sòt manje la, si m pa manje m ap mouri. Ebyen cheri, si nou pa ba l manje a l ap mouri, lè sa nou pral pot peche moun nan, lè sa pòt syèl la ap fèmen pou nou. Depi sa n ap fè mwen peche sa m p ap ka pote l. Ebyen nou pa ka kite l mouri. Bon. N ap oblije ba li. Bondye wè tout bagay. N ap ba l manje a pou l manje. N ap ba li, n ap ba li. Paske Bondye ap kenbe frè m nan kanmenm. M pa konn kot maladi sa soti non mwen menm, m pa konn tande maladi sa non mwen. Mesye, gad yon maladi. Ah, bon, men maladi, bon. Ebyen men non mesye, men. Manje l pou pa mouri men. Manje l. Ebyen kòm se sòt manje ou te pran. Manje non. Ah, ah, ou konn tande maladi sa cheri? Ebyen kòm se sa doktè a di. Enben, kite l manje l. Fò m manje vit, m prese, m prese, m nan wout. Ah ah! Cheri, misye te grangou vre. Kilè l gentan prèske fin manje manje sa la? Misye sakaje manje a. Ah, maladi a t ap touye misye jodi a vre. Wi, li t ap mouri. Nonm sa nou sove l kanmenm paske maladi. Li t ap mouri. Ah, maladi sa pase. Li pase kounya nou ba li wi. Gade menm bòl la l ta mache tou. Kanmenm sa se yon byen nou t ap fè. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Bondye ap beni nou paske yon lavi nou sove la. Enben oke. Non, Bondye toujou beni nou. Wi, Bondye ap miltipliye gras nou. Mèsi anpil. Bon ji la, ou pa t pran sant ji a tou? Paske m pa vle w mouri, ou pa t pran sant ji a tou? Ji? A switi l fèt? Wi, switi, wi. Non, m pa bwè switi, m pa t ap ka pran sant ji. Oh. Mèsi anpil. Pa gen istwa.